N ap di bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay nou pou jounen dimanch 5 septanm 2021 an e nou pa bliye ke w sou Palmis TV, Palmis TV, medya enfòmasyon an. E pa bliye pou n abòne, like, kòmante epi pataje. Bon, e jodi an la, sa k fè nou chwazi vini pou n fè ti koze sa ansanm avè nou. Nou wè dènye jou sa yo kote la repiblik tèt anba, la repiblik tèt anba, kote moun e pa ka sikile. Avan menm nou antre nan plis e detay, n ap pataje prese prese enfòmasyon sa e nou wè lapolis li menm ki ta rive poze lapat sou anviwon e yon dizèn e endividi kote e anpil kle machin e ta sezi telefòn, katouch. Avèk e plizyè zam ki gen diferan e kalib e nou konnen tou nan kad operasyon sa lapolis ta mennen ayè samdi 4 septanm pase a kote plizyè bandi ak zam ta soti blese nan kad echanj ki ta genyen ansanm avèk fòs e de lòd yo e se bilan sa ki ta e lapolis ta prezante nan kad operasyon ki te fèt nan dat e 4 septanm. 2021 an nou konnen nan operasyon sa a te gen ajan dcpj, te gen ajan bri, te gen udmo e te gen cimo e pou site e sa yo sèlman. E tout sezi sa yo ta fèt nan komin e Kwadèboukè. Mezanmi, nou konnen komin Kwadèboukè kòman li ye dènye tan sa yo, komin Kwadèboukè tèt anba. Komin Kwadèboukè e pèsòn e pa ka e pratike li avan. Nou antre nan dosye sa a, n ap fè yon koupe byen rapid nan santre vil lan. Nou konnen santre vil lan e li se sou kontwòl G9 an fanmi ak alye pandan 2 dènye jou sa yo nou te wè kòman sa te ye nan santre vil lan, n ap pale de 3, de 2 avèk 3 septanm 2021 an kote sant vil Pòtoprens lan te rekonèt yon sitiyasyon e difisil lè n pale de santre vil n ap pale de ri Makajou, n ap pale de Lasalin, n ap pale. De ba Dèlma, n ap pale de e bò palman ayisyen an, zòn Bisantenè a, e nou te wè mouvman G9 an fanmi ak alye yo, e kisa sa ta bay a kote anpil kout bal te tire nan direksyon e palman ayisyen an, sa e ki te mete yon sitiyasyon latwoublay, yon sitiyasyon e panik. Nou konn e mouvman sa, mesye G9 an fanmi ak alye yo, ki gen yon moun tankou Jimmy Cherizier, anpil moun konnen sou non Barbecue e nan tèt li, kote e Jimmy Cherizier, ansyen polisye sa e ki erije tèt li an chèf gang depi aprè E rnddh e FJKL ki se Fondasyon Je Klere, rnddh ki se Rezo Nasyonal Defans e Dwa Moun ta fin soti rapò yo aprè masak Lasalin nan, yo ta mete non ansyen polisye Jimmy Cherizier ladann e lapolis li menm ki te mete avi de rechèch e depi lò e li mete tèt li an chèf gang, li fè konnen l pa pral nan prizon. Alò, chèf G9 an fanmi ak alye a li menm, kote e depi 2 avèk 3 septanm, li pa sispann mande avèk premye minis defakto ayisyen an, Ariel Henry, pou l ta remèt demisyon l nan tèt primati ayisyen an, se sa ki ta soulve kolè e G9, e nou konnen tou, yo fenk e pèdi yon manm yo ki se e Manilo, nan yon pwogram e li t al patisipe antre Piblen avèk Kara 2, pwogram e ki te batize Black e Pondy. Manilo ki te aje sèlman de 24 lane, se pa sèlman e Manilo G9 pèdi, nou konnen G9 tou e gen chèf Boston an, N ap pale de Matyas e ki ta touche e pran bal e nan dat 3 septanm pase a, men enfòmasyon sa a anyen pa di vrèman sou li, G9 kenbe l pou yo. Wi, alò, jodi an la, batay k ap mennen bò kote G9 an fanmi ak alye yo, nou p ap di s on batay pèp li ye non, paske nou konnen sosyete a gen anpil ipokrizi ladan l. Men nou kapab di s on batay enterè. Nan ki sans nou di l? Jodi a la, anpil moun ou tande ti mesye G9 yo ap pale de yo nan laprès, ap rele yo siwo libanè santi, Boujwa santi, eskize m e mesye dam pou ekspresyon an, nou oblije itilize l yon fason e pou n ka pote plis presizyon avèk enfòmasyon sa. Lè w pral gade jodi a la, mouvman sa a ki dire 2 jou nan santre vil la, kote gen plizyè nèg nan sektè prive a, nèg ki gen dwàn, yo responsab anba nan santre vil la. Nèg tèminal Varreux sou responsablite yo. Nou wè gen nan nèg sa yo ki rele Jimmy Cherizier. Ki di Jimmy Cherizier, a ou konnen biznis mwen nan santre vil lan li ye. Depi w bloke biznis mwen p ap ka mache, konbyen kòb pou m ba ou? Gen gwo òf k ap fèt la wi. Sètadi, jodi a nou sipoze wè moun sa yo, yo pa t nan enterè nou, yo p ap janm nan enterè nou tou. Nou konn kiyès ki gen dwàn anba a. Nou konn kiyès ki gen pò sou responsabilite yo anba a, moun sa yo. Y ap sidwaye Jimmy Cherizier, yon fason pou l ka ouvri anba. E gen lòt gwo tèt tou nan sektè prive afè ayisyen an ki voye gwo lajan bay Jimmy Cherizier tou wi. Yon fason pou l ka kase mouvman an, men Jimmy Cherizier montre l plis ke detèmine. Nou pa konnen si demen, si Dye ve, si aprè demen mouvman ap kase. Men jiska mennan, Jimmy Cherizier montre l kanpe fèm alaba. G9 an fanmi ak alye montre yo kanpe fèm alaba. E nou konnen tou, nan batay sa a, batay k ap fèt nan santrevil lan, gen anpil moun nan popilasyon sivil lan k ap rele e nimewo 1 G9 an fanmi ak alye a, revolisyonè bò katedral, revolisyonè e pèpè, tou sa. Paske se nan santrevil lan l rete. Moun sa yo vle fè kwè lè l ret nan santrevil lan se ti malere yo li enpeche fonksyone. Wi, moun pa ka desann Kwabosal. Moun pa ka al vann mache an fè. Moun pa ka al vann nan mache chou an ki Lasalin. Men nou pa bliye tou, moun sa yo menm lè yo te desann al vann, Akoz ensekirite ki te deja mete bò kote moun ki nan klas dominant yo. Sa yo t ap fè a, l pa t rapòte yo anyen, men kanmenm. Piti kou l ye, y a jwenn kichòy pou yo reponn a bezwen pitit yo, fanmi e mari yo, pou yo voye pitit yo lekòl, bay pitit yo manje, bay mari yo manje. Alò, jodi an la, lasosyete, se pou m ka montre nou batay k ap fèt nan santrevil la. Batay sa a, gen anpil nèg, li pa bon pou yo. E nan jou k ap vini yo, n ap site non moun sa yo, wi. Non moun ki di nimewo 1 je 9 lan pou l kanpe avèk batay la, paske dwàn li pa ka fonksyone, wi. Moun ki voye lajan bay nimewo 1 je 9 la. N ap site non yo wi lòt semèn. Antouka, e kòm nou te wè, ti mesye je 9 an fanmi ak alye yo te bay, ta lanse yon iltimatòm, kote yo mande avèk popilasyon an pou ret lakay yo demen lendi k ap 6 septanm 2021 k ap vini an. E yo te menm di, yon moun ki pa bezwen pa pran lari. N ap gade kòman sa ap fini. E nou konnen bagay la di la pou Babekyou. Jodi an la, direktè jeneral AI lapolis la, DG Léon Charles, li fè yon sèl ane bèlè pou ka kraze krache dife, pou rantre ri Sen Maten pou pran Babekyou, pou pran Sonson. E nou konnen gen gwo lajan sektè prive a dekese tou pou yo ka jwenn tèt Babekyou. Nou konnen anbasad peyi blan meriken yo tou, se menm bagay la, se tèt Babekyou y ap tann. Bon, nou la, n ap swiv, n ap gade kòman koze sa ap fini nan larepiblik. Bon, e nou p ap twò rete, e n ap kouri pou n rive nan komin Kwadèboukè avèk komin Taba. Nou wè dènye tan sa yo, kote komin Kwadèboukè tounen yon repè dè gang. Kote mesye 400 mawozo yo, nan mwa desanm pase, nou te wè kote lapolis te fè yon mouvman e gen kominike yo ta mete deyò kòmkwa yo deloje mesye 400 mawozo yo, yo kraze kay Lanmò 100 jou. Men jodi a la, Lanmò 100 jou parèt pou la pli bèl wi. 400 mawozo enpoze moun viv lakay yo pou pi rèd wi. Yo te gen depòte a anfas yo, depòte k mouri avan ya, e kalanri pou yo. E nou konnen sitwayen sa li menm li t ap viv Etazini, e imigrasyon nan peyi blan meriken yo, nou p ap di imigrasyon sèlman. Nou konnen moun sa yo, se peyi y ap fè yo menm. Yo pa nan fè dezòd a pyès nèg. Depi w vin fè dezòd, y ap voye w lakay ou, ou pral manje sote. Enben misye, ki te erije tèt li kòm chèf gang nan zòn Lasè, pandan l t ap soti nan bank, nèg 400 mawozo yo mete yon bout nan lavi l. E nou wè nèg 400 mawozo chak jou k ap pase ap pi pwisan. Jodi an Kwadèboukè twò piti pou yo. Plèn nan twò piti pou yo jodi an. Nou wè Taba, yo rive Taba la, Tòsèl, Taba 53, Taba 70. Kote yo enstale chèf gang yo. Boulva 15 oktòb la, se pou 400 mawozo l ye, nou te wè sa k t ap pase nan mache Taba la ayè. E pwoblèm Tòsèl la, jodi an la, se pa yon ti pwoblèm piti piti pou lasosyete ap gade konsa. Pwoblèm Tòsèl la vini aprè desizyon minis jistis lan, Rockfeller Vincent, ta pran pou l mete an disponibilite sibtiti komisè gouvènman pakè Kwadèboukè a wi. Nou konnen e sibtiti komisè gouvènman sa li menm li t ap travay an konnivans avèk Vitelhomme ki se chèf gang Tòsèl la. Lapolis te kouri dèyè l deja, l tounen pou la pli bèl. Nou tande gen avoka k mouri, gen avoka k disparèt nan kad dosye sa. Alò e jodi a la, nou kapab di pwoblèm Ayiti malad, Ayiti malad nan tout kò l. Men moun nou te ka rele moun yo. Bon, e m p ap di yon chen miyò ke yo, paske tout moun konnen chen se zanmi fidèl lòm. Men jodi a se moun sa w ap mete la. Moun ki fè pati klas afè la. Menm moun po nwè, menm jan avè nou yo, se yo k lage nou la. Pou yon sibtiti komisè gouvènman pou yo pote w plent pou yon bandi. E tande yo tande yo pa wè moun yo. E lè w ap pran desizyon panche an favè gang nan, k ap tiye moun, k ap teworize moun. Antouka, bon, e medam mesye, n ap di nou mèsi. Mèsi pou ekout nou e pataje, menm jan nou di l lan. E pa lontan.